allez-vous, hein, tante Bonbon? Ça va bien, et toi? Ça va, ça va. Si se jou m ta wè w toutes les deux, vous êtes riches. Ala di la piti. Donner la vie, vous savez. Sa ya. Non, j'ai dit que vous, vous deux là, vous êtes chouettes. Vous me faites rire tout le temps. Alors, je voulais juste vous dire que c'est bien ce que vous faisiez sur Facebook. Sa y di la piti. Li pale Je voulais acheter quelque chose, mais je ne sais pas ce que vous êtes en train de vendre. Alors, tu peux me dire? Ebyen, kisa w ta vle achte, ma Je pa pale fransè, mama. Se kisa? Oh! Allô, allô, Erika, comment es-tu? Mwen byen, kòkòt. Li pa pale kreyòl, Erika. Li pa pale kreyòl, fransè li pale. Je pa pale fransè. C'est vrai? Mais tu peux te débrouiller parfois, pas vrai? Tu te débrouilles assez bien. Je te vois comme ça. Piti, piti. Erika, Mais ou ok, je konprann. voulais bien acheter quelque chose. Ou ka Mais konprann, je sais pas, tu peux me donner un peu de support. Erika, ou konprann li vin pale avè l pou mwen. Hello? Pale avè l pou mwen, m pa konprann. Entèprèt, entèprèt, je parle. J'interprète, j'interprète à Erika, je parle for me. Ce que je dis à ta copine, j'ai dit que je voulais vous donner un peu de Di se entèprèt an voye. Ok. Li vle Je voulais acheter sipòte w. quelque chose, mais je ne sais pas quoi acheter parce que il me semble que vous avez un bric-à-brac. Ebyen, si w wè nou gen yon bric-à-brac, cheri. Li pa pale kreyòl, Erika, fransè. Li pa konprann. Yon bric-à-brac. Ou vle krèm, ou vle Cheri, pa konprann, pa fè sa, Erika. Li pa konprann. Je comprends pas le créole. Li pale kreyòl? Tu peux pas t'exprimer en français un peu? Ah, Erika pale fransè anpil, anpil. Li pale. Quoi? Erika pa pale fransè. Ah, Erika, je interprète. Men pale pou mwen. Qu'est-ce que tu viens d'acheter, ma chérie? Li pa pale. Ok, je voulais juste te dire que Kabotin yo. Ok. Ti moun gen koze, wi. Man dire. Nous avons les rad africaines, les pantalons africains. Je boki, boki, boki. Nous avons crème. La crème à manger ou Crème. Pour le peau, pour le peau. Crème, crème pour le peau. Pour le peau, ma chérie. Ah, ah, ah. Nous avons des parfums tout. Kabòtin. Des parfums. Des parfums. Ce sont des parfums français. Quel est le nom des parfums? Quels sont les noms des parfums en français? Cabotine. Vous avons, vous Erika pale fransè, wi. Vous avons Tolito. Vous avons Tolito. Cabotine, Victoria's Secret. Pale de Magia, vous avons a bokit. Ale de koze. M bezwen pou yon kou nan klas. Ok, ok. Bon m pale. Ok, ciao. Bon m pale. Vous avons pou m di. Vous avons kabòtin lale. Lale. La pale ba. Èske Ou pale fransè, wi, Erika. Mon nom, vous avons.